Oh my God, Vesti nimewo konbyen? Nimewo, sou konbyen ou kontan ye la? Nimewo 5, nimewo 4? I don't know. Bonswa. Oh my God. Ok, timoun. Li 2 zè 28 a 2 zè 30, yo te sipoze vin lave basement lakaj la pou mwen. So, I'm like, vlog sa pran anpil. Ok, so, swa m ta bliye ba w rès yo, fè m chonje. Story sa vrèman enteresan e li vrèman long. Pran chèz, pran popcorn, pran ti bonbon, pran ti sirèt, pran ti piwili, pran ti bagaj dous pou ka manje, paske w ap bezwen l. E si w ta vle dòmi, met telefòn nan bò tèt ou, dòmi. Ou pral tande pawòl. Ok, dènye ex ou te pase an, kòman w te fè genyen l e poukisa ou te kite l? Ok. Story time. Ou va mande m kont, se mwen k ap esplike w, chita pou tande. M ap fè cheve w, pa pase dwèt ou, paske se jilèt ki nan men m, ou ka blese. Let's go. Ok, so, dènye nèg ki te nan vi m nan, kesyon sa poze m yon vye jan, m pa renmen sa. Moun yo la, yo sou TikTok la, y ap tande. Ok, so, dènye nèg ki te nan vi m nan, se li menm ki te chèche mwen. Like, san e pa lonj mwen fè pou tèt mwen. Si se mwen w ap tann ki pou rive sou pye w, pou m renmen avè w, li p ap janm fèt. E menm si se mwen w ap tann ki ta pou rive sou pye w, ki ta sipoze fè bagay avè w, li p ap janm fèt. Ou wè menm lè m nan yon relasyon, like, menm si m t ap viv nan kay avè w, ou wè si pou m fè bagay avè w, se ou ki pou mande m. Like, menm si m anvi, m ta pito al bat laponyèt tan m mande w. M konnen nou pral vin di, nou pral di konsa, ki jan laponyèt la, masisi? What the fuck, shut the fuck up. Se yon masisi m ye. M pa t janm di nou konsa m te yon fi. M se yon masisi. Come on, kilè w ap aksepte sa? Like, m se yon moun ki, m pa, e pa pòs si pès la m ap pran ni youn. M just pa renmen al rive sou ou and then pou m pran wont oubyen pou w pran m yon lòt jan. M se yon moun ki toujou pran bagay alanvè. So, bon, li te vin arive text mwen sou TikTok. Mwen pa t reponn. Si se sou TikTok ou panse w ap text mwen, m gen dwa moutre w m gade mesaj la, but m gen dwa bliye reponn because m toujou gen lòt bagay m ap fè. M se yon moun, si pou m avè w, m pa sipoze bay pwen an la non. Fòk ou kenbe m kout, fòk ou kenbe m jennen. Ok? Paske si w pa kenbe m kout or jennen, ou p ap ka genyen m vre. Paske m se yon moun, m gen dwa sou ou jodi a la epi demen la ou gentan wè m vibe la desann. Fòk ou toujou ap booste m, ou konprann? So, misye te text mwen, lè l text mwen, mezanmi l 2 zè 31 wi. Lè l text mwen, m kwè m pa t reponn. M kwè m pa t reponn oubyen m te reponn konsa. M pa t reponn. Epi kounye a la m te vin arive. Si m p ap ba nou manti, I wanna be, m anvi real avèk nou. Nou konnen mwen menm, when it comes to my story time, mwen ba nou real shit. Ok? So, m te vin arive nan live Uncle Kenji. So, lè m te vin arive nan live Uncle Kenji, se te mwen menm, Tati Kiki, Waldo, Ansi, m pa kwè Lovensia te la. And then, Uncle Kenji te konn fè yon ti live leswa kote l te mete tout moun anlè. Epi, misye te vin, Uncle Kenji te vin di konsa, oh my God, I don't wanna talk about it. Uncle Kenji te vin arive di konsa, m pral wè, m pral fè yon konkou a medam yo, m pral wè kiyès ki gen moun dèyè yo. Chak moun ki la yon ti chaton, bagay sa. Ou konn ti kado ti chaton an. And then, kounye a la, misye te premye moun ki te jwenn ti chaton an. Epi misye te vin, li pa t konn voye kado. Oh my God. Am I really talking about this right now? Li pa t konn voye kado. Misye vrèman moun li te voye kado sou li. And then li ale, li rechaje, li voye yon chaton sou mwen. Like, m di, ah! M sezi, I'm like, who this is? Epi, li te gen foto sou paj li and everything. And story sa p ap dous non. And then, li voye kado a sou mwen. And I was like, I'm shocked. M di, oh, okay. E yo tout di m konsa, moun sa e premye moun li voye kado sou li. And then m di, okay. And then, mwen la, mwen la. Epi m te tou vin follow l. Kounye a la, lè m desann live la, lè m tcheke mesaj mwen, m wè l te text mwen vre, li text mwen plizyè fwa. And then, sorry, so, mezanmi, m still ap ri, mezanmi. Pi gwo nèg la, mwen se m still renmen l toujou. Nou konn se pa pale tèlè la. I mean, m pa rayi l, shit, m pa rayi l. Ah, yo va jije m, yo va jije m. Ti zanmi m yo pral jije m. Fuck it, yo pa ka jije m anyway. Ok, ok, seryezman. Wè, epi, li te vin arive tèks mwen, yon lòt tèks. Li di m, please, Tati Jeannette, m vle w reponn mwen, si w ta reponn mwen, se pi gwo, se pi gwo, screenshot la nan telefòn sa, wi. Li di se pi gwo kado w te ka fè m kado. Se pi gwo mirak m te ka santi k fè. Konnen nou, pran m byen. And then, m te vin ak m di, LOL, m di, hey, kòman w ye? Like, m santi m bon queen, m di, anj. And kè m te gentan ouvri because nèg la nan sans, like, lè m ap gade nèg la, jan m renmen ti nèg mwen yo konsa, pa tèlman bèl gason, ti gason. Li pa lèd, but fò l gon ti, fò l mikse avèk yon ti lèd, ou konprann? Yeah. Story a pral get pi good wi. And kounye a la, m te vin arive ba l nimewo telefòn mwen, nimewo WhatsApp mwen, epi lè fini nou te vin ap pale, lè l vin text mwen, li pa text mwen nan yon tèm, nan WhatsApp la, li pa text mwen nan yon tèm kote ke bay relasyon ki t ap pale bagay sa yo, li di m kòman w ye, anfòm, bagay sa yo, epi li mande èske l ka rele m, m di non, ou p ap ka rele m pou le moman la, m pral jwe, bagay sa yo, lè sa m te nan Feminine Squad. And then kounye a la pitit, li di m, ok, ban m lè pou m rele w, m di ou ka rele m aprè tèl lè, tèl lè, li di m ok. And then, tèl lè a rive vre, li rele m, lè l rele m pitit, I don't know, m gentan santi m konekte, konprann? M di, oh God, come on. M wè se ti kouche m ap fè pou m pale. Ay, konprann? L ap mande m ti bagay, l ap mande m de kesyon. And then, and then kounye a la, m pale avè l, bagay sa yo. Li gen yon bèl ti vwa, trè sexy, trè nonm, ok. Epi m la, m ap pale avè l. Epi l di m konsa, ok, m ap rele w pita, m ap rele w tèl lè, tèl lè. M di ok, pase bòn nwi. Epi nou la, nou vin kòmanse ap pale chak jou nan telefòn. Se pa yon nèg k ap tèks ou, l plis renmen rele nan telefòn. Lè l tèks ou a, konnen se lè l anvi. Ok? Epi kounye a la, li la, li la, li la, li la, li la, l ap fè ti pale, fè ti pale. Ou pa mande m kont, m ap ba ou l nan pati 2.